Ta sanble ke Widiana ansanm avèk Max pa ansanm ankò. Daprè yon pòs Max te fè sou Instagram li kote ke li te mete yon pakèt bagay ki ta sanble ke fè konnen ke li menm ansanm avèk Widiana yo pa ansanm ankò. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, nou deja konnen kisa li ye, se yon ti tèt zen mwen pote pou nou lakay nou nan bon ti mamit. Jan m te di nou deja, nou ka wè nan tit lan, Max fè yon pòs kote ke li menm a Widiana sanble pa ansanm ankò. Avan mwen rantre nan pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e m ap tou pwofite di ou menm mèsi ki toujou pataje videyo mwen yo. San pli tade, m ap kite nou ansanm avèk intro videyo a pou m ka rantre tousuit pou plis detay de videyo sa. Max fè pòs sa pou l di Thanks God pou moun ke w fè m ye jodi a. Si se pa t ou, mwen te ka fou pran lari men ak fòs ou mwen rete djanm, m pa kite pwoblèm pote m ale. Note byen. Gen de kote w pase pou t al foure tèt ou la pito w te tiye tèt ou e w pa janm wè tèt moun avan tèt ou koz ou mèt kwè m se moun sa ki pral trèt ou pi devan. Dieu merci mwen still la mwen vivan toujou e mwen djanm yon max pa yon jwèt so mwen konnen gen moun ki pral kritikem pou sam fè an mwen fèl paske mwen paka nan manti ak tèt mwen sorry guys l'histoire est terminée. Sa se pòs kote Max li menm li te mete sou Instagram li poul fè konnen ke gen yon bagay ki pa mache ant relasyon li menm ansanm avèk Widiana jan ke m te gentan di nou oparavan. E li te menm fè yon lòt pòs ankò, m pa konnen si se pa emosyon ou pa. Mwen pral poste lòt pòs la pou nou ka wè plis bagay nan videyo a. Max fè yon lòt pòs pou l eksprime li pou l di Thanks God pou pwoteksyon w anvè mwen. Franchman gen de moun ou te gen nan vi w pou volim sanwont yo mil fwa pito w te rete ak yon manman chyen. Humm. Li pa tap janm trayi w. Menm pou yon segond se sur, 100% m pap di ke m regrèt non, men mwen desu, wap mòde lang ou kanmenm e pa madichon ke mwen ba ou 100%. Se konsa Max li menm li tap reyaji, mwen pa konnen egzakteman kisa yo genyen, èske se M pa konnen èske yo kite vrèman tout bon, se pa rapò de sa Max poste ki fè mwen ka ba nou yon ti ide ke yo pa ansanm ankò, e gen anpil fanatik ki tap di ke se buzz moun yo ap fè se pa vrè ditou. Kote ke mwen pral poste kòmantè fanatik yo pou nou ka wè èske se vre kisa nou panse si se yon buzz moun sa yo ap fè, paske yo gen yon chanèl YouTube e yo gen yon feyton ki pral sòti trè byento sou chanèl YouTube lan e yo te gentan poste. Konnen feyton sa se yon bonm li ap ye. Moun sa di depi se verite nap jis gade Wid nap konnen paske janl toujou prè poul mouri pou nèg sa lè yo fè prank de li nap tann humm m pa kwè poutèt grenn abòne pou yon moun ta asepte fanatik ap di yo betiz konsa nan fè bòz oh si nou kite Si nou te ka jere sa antre nou li tap byen renmen lè yap di nou betiz yo wi antouka buzz la pap rete pou tout tan se 100 K nou nap jere deja m di nou kongra se konsa moun sa yo yo menm yo tap eksprime yo nan kòmantè la ok mwen ap pote tout lòt ti kòmantè gen kòmantè ki vrèman funny guys mwen tèlman ap ri de kòmantè sa yo anfen m paka sipòte ankò tèlman moun yo fè kòmantè yo funny. Rete branche pou plis ti detay nan videyo a. Max konnen si se Widiana ki fè buzz la pap gen moun kap edel fimen li vini pito nou wow. Nou pa wè son buzz Widiana pral lage feyton li ap bezwen atansyon nou se sa fanatik yo fè konprann yo fè konnen ke se yon buzz bagay la ye men èske si tout fwa gen yon bagay ki ap pase sou entènèt la èske fanatik yo ap janm panse se vre avèk bagay buzz sa Fanatik yo rive yon lè yo pran tout bagay pou buzz. Pafwa bagay la ka verite ok yo di se buzz li ye. Epi moun nan tou still kenbe l buzz. Epi lè moun yo bezwen retounen ankò yo fè konnen ke se yon buzz li te ye ok. Paske fanatik yo toujou kwè nan sa ki rele buzz. Mwen menm mwen pa konnen si se buzz si se vre men nap swiv pou nou kapab wè èske se vre paske se Max ki poste tout sa mwen sot li pou nou yo la. de relasyon li menm ansanm avèk Widiana. Banm diw Yon bagay si se bòz pa fè anpil tan di se bòz mwen konnen se 2 granmoun pa konn jwe mwen panse si ou te gen yon bagay ak madanm ou rezo sosyo pa bezwen konnen nou se aktris aktè jere afè nou prive se opinyon pam moun sa bay yon bon opinyon se sa mwen te ka di tou se pa tout bagay ki ap pase kit se vre kit se pa vre se pa tout bagay ki ap pase guys pou vin metel sou rezo sosyo pou ap fè moun ap deglizew ap diw betiz poukisa pou granmesi e menm si se ta yon bòz hein pou ap fè moun derespektew pou bòz mwen menm mwen poko rive nan nivo sa m pa renmenl ditou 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 e si se vre moun yo ta gen yon ti diskisyon yon pwoblèm nan relasyon yo ke moun yo kenbe li prive pou yo pa vin mete li sou rezo sosyo. E gen moun kap di konsa ke nou renmen zen. Se pa nou menm ki renmen zen. Si moun yo pa pote zen, nou pap bay zen. Se paske moun yo ap lage vi prive yo nan lari ki fè nou menm nou ka ranmase yo epi pou nou pote yo sou YouTube. Se pa nou menm ki renmen zen, se menm yo menm ankò, aktè, aktris, oubyen m pa konnen fanatik yo, se yo menm ki renmen zen an. Se nou menm nou jwenn zen antanke YouTuber. Nou pran zen an, nou detayel nan bon ti mamit epi nou potel ba ou lakay ou, sou ti chèz ba ou. Moun sa di, ou bezwen fè buzz tankou Fedna ak Lion pou fè 100 K tou sou YouTube, pa peye nou, nou tout ap tounen Jeremi. Mesye oh! Humm. M pa ka di anyen paske se moun yo ki mete vi prive yo sou rezo sosyo, m pa pral di ni byen ni mal. Ok, se konsa moun sa te ap pale ansanm avèk yo, li fè konnen ke jou YouTube pa peye, moun sa yo ap tounen nan peyi yo. Moun sa di anmweyy, m te konnen bouzen sal sa pat bon, ou wont tatou sa yo, wa degaje w ak yo, mezanmi fanatik yo malad, fanatik yo malad. Nou tout konnen ke Widiana te ekri non Max sou li, epi Max li menm li te ekri non madanm li sou li, ok, e Widiana gon pakèt tatou sou li. Se de sa moun sa ap pale la, ok, li di, li fè konnen ke ya degaje yo pou yo retire tatou yo sou yo, paske nou konnen lè de moun renmen, mwen menm mwen gen dwa pa fè l, ou menm ou gen dwa pa fè l, men si yon lòt fè l, ou pa gen pou jije, sa se opinyon yo, paske lè moun yo te ansanm, swadizan ke yo fè yo konnen yo pa ansanm kounya, lè moun yo te ansanm, te gen lanmou, te gen anpil love, e se jis yon prèv ke ou ka moutre moun nan ke w renmen l ki fè w tatouwe non moun nan sou po w. Moun sa di, antouka pa bliye tatou yo non, m vann bagay pou nou efase yo 4 pou 30. Mache prese pa ret anpil ok. Se konsa gen moun ki t ap trip sou Widiana ansanm avèk Max, mwen plis kwè se Max paske se li menm ki te fè pòs li an. Se konsa moun yo t ap trip sou yo ok, gen moun ki te pase yo nan tenten, gen moun ki te di yo pa kwè se yon buzz, gen moun ki di se poutèt feyton yo pral lage. Yon pakèt pale anpil e gen moun tou ki te panse se vre, ki jis panse se vre. Antouka nou pa konnen, mwen menm mwen pa ka konfime si se verite ou non pa, men sa m konnen ke de moun ki renmen ka toujou kite a nenpòt kèl moman, e anplis tou sa m konnen tou atis yo kapab fè buzz vrèman pou fè feyton yo mache, sa ladann tou. Kidonk, mwen pral poste yon dènye pòs kote Max li menm, mwen pa konnen si se pa rapò de fanatik yo ki t ap pale, ki t ap di yo betiz, ki fè Max te vin fè pòs sa aprè pou l te vini swadizan swa ekskize li, ke li pa t gen dwa fè pòs sa yo li te fè avan. Rete branche pou m ka li pòs lan pou nou avan mwen fini ti tèt videyo a. Sorry tout moun ki text mwen yo. Mesaj yo anpil e may lan poko pèmèt mwen fè nou repons. Mwen ok, mwen cool, map jis konsantrem pou nouvo pwojè mwen an sou chanèl YouTube Max Image 509 lan. L'amour d'un cœur parfait. Now, koz mwen te à la recherche yon nouvo aktris, but mwen prèske rezoud pwoblèm sa. Mèsi ak tout moun ki pote de konsèy pozitif pou mwen. So mwen renmen nou anpil guys. Yon Max pa yon jwèt. Se sa Max te fè nou konnen, se nouvèl sa li te pote pou nou aprè ke li te fin fè pòs kote li menm a Widiana ta sanble pa ansanm ankò. Mwen jis di ta sanble paske nou poko ka fin konfime sa. Paske Widiana jiska prezan pa janm pale pou l di anyen. Nou gentan konnen se danse Widiana ap danse sou Instagram li, se gouye l ap gouye, ok. Nou konnen ak gwo bouda l la, se sa li renmen fè. Kidonk, nou poko ka konfime paske se sèlman Max ki te ekri, ki te fè konnen ke li menm ansanm avèk Widiana, yo pa ansanm ankò. Kidonk, nou kanpe la jiska prezan pou nou di se ka yon buzz oubyen se tout bon vre yo ka pa ansanm ankò. Nou ap tann plis konfimasyon pou nou fè nou konnen kisa ki ap pase nan relasyon moun sa yo, paske se yo menm ki mete li sou rezo sosyo. Si yo pa t mete li, nou pa t ap konnen pou nou te pote ti tèt zen pou nou. Nou menm nou jis pran yo, nou edit videyo, nou fè videyo, nou pote ba ou lakay ou, pou ou kapab konnen kisa ki ap pase sou tout rezo sosyo a. Se konsa bagay yo te ap pase. M ap chache plis zen pou nou pou m fè nou konnen si se vre oubyen si se pa vre nan yon lòt videyo. Petèt mwen kapab fè nou konnen tou si se yon bòz ke li ta ye. Se la m ap mete nou ansanm avèk videyo a. Pa bliye like, share, abòne, epi n ap wè m ankò nan yon lòt videyo. Bye!